Mezanmi yo resi pran m wi, yè swa pandan m ap fon ti dòmi konsa, menm kote a m tande pòt la frape. Li te ka lan 3 zè di maten yo. Sa misye di la? M pa konprann. Pou mwen menm m konnen m pa t gen randevou avèk moun, m pa reponn. E menm lè m ta gen randevou avèk yon moun, nan 3 zè di maten ou pa gen dwa pou ta vin frape pòt lakay mwen. Menm kote a m rete m ap swiv toujou. Eh eh! Mezanmi nou pa mande m koze. Sou dezyèm frape a, lè m gade mwen wè pòt la k ap vin jwenn mwen sou kabann lan. Koupe sa a mwen tanpri. A m pete fenèt la m kouri. E m lache. M kouri. Men toutan m ap kouri m santi gon pye k ap kouri dèyè m lan. E m kontinye lache. E e! Kaka pral voye. Lè m rive yon kote m febli m pa ka kouri ankò. Lè m gade m wè gon moun ki depoze men dèyè tèt mwen. Lè m vire zye m, lè m gade m wè se imigrasyon. Pandan m ap pale avèk nou la, Ayiti m ye la. Pou mwen menm m gintan wè e kòve y ap fè. Yo pran m jodi a la, demen maten bonè m sou yo. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?